moman, pa t gen atak ki te fèt sou komisarya. N ap repete ankò, an okenn moman, pa t genyen atak ki fèt sou komisarya, tankou jan yon seri de rimè ta fè kwè li. E mwen pwofite moman sa a pou m salye polisye yo e ki te reponn prezan. Len rele lòt e nan yon bat je la, e devan la te chaje polisye. Sa k t ap travay, sa k pa t ap travay, e menm polisye ki an detachman te vini, te vin pote konkou yo, e ki pèmèt ke nou ta rive e redrese sitiyasyon an. Ben, e te gen prè de 700 deteni e ki te enkarsere nan prizon an. E gen ladan yo ki te ekstrèmeman vyolan, gen ladan yo ki te gentan monte tèt prizon an pou te evade. Donk, nan echofoure yo, e malerezman, genyen 3 ladan yo sanble ki mòtèlman aten. E gen 6 ki blese. Donk, sa fè w wè prezans anbilans lan la, se pou kapab evakye blese yo, pou yo kapab al pran swen. E, bon, e, m kwè an gwo, se sa k te pase. Donk, si genyen de kesyon, n ap tande yo, dans la mesure du possible, si li posib, pou nou reponn, paske nou poko genyen tout eleman yo nan men nou, men nou pa kapab pa di laprès nou avèk. Alò, kòman deteni sa yo mouri? Bon, e, m pa vrèman kapab di w kòman yo mouri, paske te genyen 2 antite ki te angaje nan pwosesis pou kontre evazyon an. Te genyen les policiers de la DAP, yo menm ki gen dwa a anndan, ki gen aksè dirèkteman anndan, e ke udmo avèk lòt polisye yo, nou menm se deyò a ke nou te kanpe, nou t ap fè perimèt ekstèn. Alò, direktè, di nou non, ou di a okenn moman pa t gen atak kont prizon an, kiyès ki fè tantativ la? Prizonye yo? Egzakteman. Èske prizonye sa yo mouri, èske se pa bal yo mouri? Zanmi mwen te di w li, mwen te di w li mòtèlman aten. Alò, piske gen divès selil ki kase kounye a, direktè, èske li fasil la pou travay lapolis la? Bon, e, bon, byen antandi, mwen menm mwen pa an chaj de la DAP, men kòm direktè depatmantal, mwen gon rega sou li. Donk, gen demach ki fèt deja avèk otorite yo, e pou rapidman, e reparasyon fèt nan selil. Ki garanti ou ka bay popilasyon sideswaz la pa rapò avèk sa k pase a, piske selon sa nou aprann pa chèf pakè a, nan nonb de espas kote pou prizonye yo te loje a, gen plizyè ladan yo ki kraze, piske se pa moun pale avè yo, se poko moun chèf. Bon, mwen di w li, donk, n ap travay an etwat kolaborasyon avèk lèzotorite, delege, sitou delege depatmantal la, sou kesyon de reparasyon ki te sipoze fèt rapid o nivo de prizon. E gon bòs ki gentan fè evalyasyon, donk m kwè ke se devi a l poko remèt. Osito ke remèt devi a, m panse ke sosyete a pral aji rapidman pou ke nou pa genyen dè zòm e dè fanm danjrez ki vin twouble lapè nou gen nan Sidès la. Èske ou ka di non detni sa yo ki fè vwèl nan desann Chato yo, direktè? Non, a se moman la, mwen pa, m poko gen otorizasyon pou fè sa. Dakò. M ka ba w non an, men m pa gen otorizasyon pou fè sa. Mèsi bokou. Mèsi.